Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Aprè ke Nathalie fin di Donaldo ke li ansent pou li, ebyen bagay sa te kòmanse ap bay misye pwoblèm, ebyen misye kòmanse di manzè se pa posib, sa fè lontan ke l pa annafè avè l, ebyen manzè di li se pou li menm ke li ansent, ebyen misye di manzè l pa konn poukisa ke manzè pat mouri pou manzè vin ap anmède l kounya, epi kisa l pral di Astrid, e manzè di misye l pap deranje l nan afè maryaj li avèk Astrid depi lap okipe pitit la e si l ta vle pran l lap ba li l misye menm bagay sa se pa li ki enterese l paske li wè li ka pèdi Astrid si li kite bagay sa ta rive nan zòrèy Astrid ebyen Nathalie li menm li kanpe tankou yon pongongon nan kò misye l di misye ke li ansent pou li kòm nou konnen Nathalie se sa lap fè se tout nèg lap mache bay pitit sa li pa menm konn pou kiyès ke li ta rive ansent ebyen bagay sa nou poko konn kisak pral fèt lè Astrid ta rive konn yon bagay konsa. Se DP a kap pale ansanm avèk Panda kote li di Panda fò yo kòmanse rive sou moun yo, fò yo kòmanse met pye yo atè pou moun yo ka santi ke li ka pote yon chanjman. Ebyen se pandan misye ap pale konsa misye tou di ebyen nou konnen ke mwen te vin la mwen te vin tcheke Fanfan ebyen fòk nou jwenn ansanm avèk misye. Ebyen se la Panda di misye se vre nap sèvi a misye men m pa fè misye konfyans 100 pou 100 paske m pa fin twò kwè nan misye men kòm misye t ka banm kontwòl zòn nan ebyen nap mache avèl ebyen DP a di pa gen pwoblèm nap mache avèl de tout fason ni vye grenn ni bon grenn nou bezwen yo e vye grenn yo nou ka korije yo tou depi nou la ebyen tout moun ap vin dwat paske nou menm nou la poun fè bon bagay ebyen jan map tande a la ta sanble DP sa vin pou fè bagay serye se pa yon DP ki ta vin pou vòlè pou fè dilatwa anndan palman an ebyen sa nou rete pou nap branche poun konnen kisa DP sa pral fè eske se li kap pase oubyen se nèg prepre a kap pase men konba sa sanble pral rèd nan jou kap vini la yo. Madam Didine ki se matant Flò ansanm avèk Chichi te vle pale ansanm avèk medam yo men malchans pou manzè li pat jwenn Chichi se Flò li jwenn ebyen bagay la pase konsa kote manzè di Flò kisa ou ye pou ti nonm kout sak toujou ap vin fè frekan la ebyen nou pral wè kote manzè pral fè figil byen di tankou lè Pyè te pral nye Jezi pandan 3 fwa ebyen manzè di li pa nan anyen ansanm avèk JJM. Ebyen matant lan di epi manzè misye di ke li flanbo deja. Ebyen manzè di ou konn se frekan yo ye li ka toujou ap di pawòl sa yo men mwen menm mwen pa nan anyen ansanm avèk JJM. Aprè ke JJM te fin kraze relasyon misye epi misye tal chèche remèt JJM kon li pat mache a, ebyen misye deside wè si l te ka rekonsilye ansanm avèk mennaj li. Men malerezman Ponpon deside l pap retounen ansanm avèk misye paske l pèdi tout konfyans nan misye, l pa fè misye konfyans ankò. Ebyen misye tout sa misye di, tout pawòl misye di ebyen fanm lan pa koute misye. Misye sipliye fanm lan anyen pa mache, fanm lan vire l ale. Ebyen misye reflechi, misye di pou bagay sa rive m konsa, malgre m te tante al fè maji pou JJM pou l te ka jwenn bann e sa l fè m, epi l antre nan fanmi moun yo, li fè mèvèy sa, epi m pral jwenn ansanm avèk madam Didine pou m konn sa pou m fè pou mwen manje JJM. Ta sanble JJM pral nan cho nan jou k ap vini la yo paske anpil moun bezwen manje misye. Mezanmi fim dyab la pral kòmanse kote manzè Astrid frape bab pou bab ansanm avèk Nathalie ebyen bagay la pral myèl. nan pwochen epizòd k ap vini la kote manzè pral frape nan lestomak Astrid ke li gen yon ti Donaldo anndan vant li. La m pa konnen kòman Astrid pral reyaji avèk sitiyasyon sa, byen ke se yon bagay ki te ka pase avan l te ansanm avèk Donaldo, men m pa konn ki reyaksyon manzè pral genyen. Èske medam yo ap tou fè yon bif la, y ap tou pete yon batay? M pa konnen. Èske manzè ap abandone Donaldo? Sa nou poko ka di anyen nan sa. Ebyen si n ta renmen konnen, ret branche pou pwochèn epizòd k ap vini an. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.